Kòman nou ye mezanmi? Ke Bondye beni nou tout nan non Senyè Jezi. Jiska moun ki se lènmi nou yo, se pou yo resevwa benediksyon, se pou Bondye beni yo. Moun ki rayi kretyen yo, moun ki vle wè, moun ki vle wè kretyen mouri, moun ki vle fè mal pou moun kretyen. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Nou konnen ke yo te fè sa menm jan ak Senyè Jezi a. Yo pèsekite Jezi. Yo te pèsekite Jezi jiska lanmò akòz yon sèl rezon. Paske yo anvi Senyè Jezi a. Yo te gen jalouzi kont Senyè Jezi a. Paske Senyè a Li te ye, li ye, e li toujou pral lanmou, konpasyon. E li evidan, moun ki nouri kè yo ak rayisman, yo rayi moun ki vle lapè, moun ki mache dwat, moun ki gen Senyè a nan lavi yo. Bon, m t ap mande Bondye, M t ap mande Bondye yon pawòl, yon pawòl ki kapab pale avèk moun k ap pase tribilasyon nan moman sa a, moun ki viv nan moman sa a kòmsi yon lanfè, kòmsi yo nan lanfè. Men, pawòl Bondye te ban mwen pou m pataje avèk nou, se yon pawòl Sentespri a pale nan bouch Apòt Pòl, li te di konsa, Se poutèt sa, pa dekouraje, se poutèt sa, pa dekouraje, men, menm si, menm si nou vini fèb nan lachè a, anndan tèt nou renouvle jou pa jou, jou chak jou. Li t ap pale sou lachè a, Bib la di krich labou a, se lachè a. Tout moun gen yon kò kòmsi nou ka konsidere krich fèt an labou. Krich labou sa a pote trezò glwa Bondye anndan tèt li. Bon, si moun nan gen Sentespri a, te resevwa Sentespri a, paske depi yon moun resevwa Sentespri a, menm si moun sa deyò nan lachè a, li fèb, men anndan tèt li, li pote sa ki pi presye, lò ki presye. Sa ki pi wo, sa ki pi presye, ki se batèm nan Sentespri a. Bon, li pale menm jan an tou sou koripsyon kò a. Se pa pou nou dekouraje. Menm si lachè a kowonpi, m t ap panse, lachè a kowonpi, ki sa vle di koripsyon sa? Ki sa vle di Òm eksteryè sa a kowonpi. Sa vle di, sa ki fè lachè a, sa ki fè lòm eksteryè kowonpi, se ki sa? Enfimite, maladi, yo se pwoblèm, tribilasyon, Yo se lè yo pèsekite w, tout sa monn lan ap ofri ban nou. Tout bagay monn lan ap ofri ban nou. E tout bagay sa yo ap fè kò a kowonpi. Tout bagay sa yo ap fè leksteryè nou an vini fèb. Mwen kwè, mwen kwè lè apòt Pòl te konvèti a Senyè Jezi a, li te gen yon jan, li montre tèt li kòm yon moun ki mal anpil paske li te pèsekite pèp Bondye a. Men depi li vin konvèti, li vini ak yon lòt figi. Li te kòmanse montre limyè Bondye nan lavi a. Mezanmi, apre plizyè pèsekisyon, difikilte, tribilasyon, nan yon kondisyon ke yo kenbe l e mete l nan yon tou, yon tou kote ke li pa t gen limyè, li pa t gen kote pou l fè nesesite bazik li yo, li te yon kote ki gen. anpil kondisyon ki pa bon, kondisyon ki nan tou sa pa bon ditou. Se poutèt sa, li t ap pase yon mizè, li t ap pase yon pwoblèm difisil paske pa t gen twalèt, pa t gen nenpòt kisa. Yo te ofri manje pou li, nenpòt ki jan. Li pa t gen kote pou l dechaje nesesite li t ap fè nan tou sa. Imajine ki sa ke l t ap pase nan sitiyasyon sa. E nou konnen byen kò a t ap peri, lachè a t ap peri. Li sipòte sitiyasyon sa jiska yo te kondane li a lanmò. Li te soufri koripsyon nan lachè a, sa vle di, lachè a t ap peri akòz sitiyasyon dezimèn ki li t ap viv nan sitiyasyon sa. Se sa ki vle di koripsyon lachè a, koripsyon eksteryè lachè a. Men li te di konsa, li te di konsa, menm avèk tout bagay sa yo, sa m gen anndan tèt mwen renouvle jou pa jou, chak jou. Sa vle di, m sonje kounye a la, kòm se te jodi a, m pa ka konpare ak apot Pòl, men lè yo te mete nou anndan prizon, m sonje ke m t ap viv nan yon sitiyasyon fizik difisil. Kò m nan t ap peri, kowonpi akòz sikonstans m t ap travèse yo. Sepandan, lafwa m, sepandan, lespri m renouvle chak jou. Poukisa? Ban m di w sa. Si w pa konnen, w ap konnen kounye a la. Nou menm ki kretyen, nou devlope lafwa nou sèlman nan difikilte yo, nan tribilasyon yo, nan chak dezè n ap travèse a la, nou pa ka grandi, avanse nan lafwa oubyen devlope lafwa nou nan fasilite, nan sitiyasyon ki fasil, se enposib. Pa ditou. Pa egzanp, yon kretyen ki pa travèse difikilte nan lavi l, yon kretyen ki pa pase difikilte, difikilte kote ke kò a pa peri, kò l la pa peri, se paske li pa pase okenn dezè nan lavi a. Se yon moun fèb, li se yon moun fèb, lafwa l pa gen fòs, nenpòt bagay ki vini kont li, li tonbe atè. Nan dezespwa, li kòmanse panse retire tèt li, li santi mal, etsetera, etsetera, etsetera. Men, lè moun nan pase nan dezè a, nan difikilte, nan pwovasyon, tribilasyon, nan chak tou yo voye l ladan l, lenjistis, lè yo denigre l, lè li pase fo akizasyon, lè yo voye l nan prizon, lè li pa travèse lanfè a, se nan moman sa a, moun nan vini pi fò. Lè li soti nan sitiyasyon sa, li fè yon gwo eksperyans ak Bondye. Li pa gen yon eksperyans teyori. Eksperyans sèlman sou teyori ki nan Bib la. Li gen konesans pratik. Li viv sa ki nan pawòl Bondye. Lè fini, sa a se koripsyon nan eksteryè nou an. Sa a ap vini ban nou fòs, kouraj anndan tèt nou, yon kouraj afen ke nou ka avanse. Gade pou nou wè, ou menm mezanmi k ap gade m kounye a la, ou menm ki dekouraje, an tristè, ou menm tèt ba akòz sikonstans lavi yo, pa sezi nan sa m ap pale avè w kounye a la. Pi gwo tribilasyon, pwoblèm, difikite w ap travèse, pi gwo bagay Bondye va fè atravè lavi ou. Ou ap vini pi gwo enstriman nan men Bondye sou latè a. Tribilasyon ak pwoblèm m te travèse nan lavi m nan te fè m vini genyen matirite nan lafwa. Matirite nan lafwa vle di yon moun ki gen sa pou gen bagay pou pataje avèk lòt moun ki vini pi piti nan lafwa, nan kòmansman lafwa yo. Tout sa w ap travèse, se yon bagay ki bon pou nou. Fò ou travèse sitiyasyon sa. Fò ou travèse sitiyasyon sa. Senyè Jezi te bezwen pase sitiyasyon sa. Li te bezwen ale nan dezè a. E li te ale nan dezè a pa Sentespri a. Se Sentespri a ki te mennen l ale nan dezè a. Sa enpòtan nou konnen paske li te fè l, Sentespri a te fè sa, afen ke Senyè Jezi te ka pase te ka pase tantasyon, epi leksteryè li te ka pase koripsyon lachè a, feblès nan lachè a, men li reziste. Li fè fas ak tout bagay sa yo jiska lamò a. Se li menm ki referans ban nou. E akòz de tout bagay sa yo, nou pa ka febli, nou pa ka rete nan reklamasyon. Ou menm k ap pase tribilasyon, e pwobableman, se Sentespri a k ap fè w travèse sitiyasyon sa. Ban m di w, lwen de la mwen di ke tout bagay, tout tribilasyon, se Sentespri a ki fè nou travèse. Konprann sa m ap di a la, gen kèk fwa moun pase tribilasyon, pwoblèm, paske li tonbe nan peche, li tonbe nan pwostitisyon, vòlè, fè sa ki pa bon. Se poutèt sa, yo kenbe l, arete l nan prizon. Sa vle di, tribilasyon sa a, se paske li fè sa ki mal. Se pa akòz Sentespri a. Men menm sitiyasyon sa a, Bondye itilize Bondye itilize sitiyasyon sa a pou atire atansyon moun sa a, pou l konprann. M te pale avè w pou pa fè sa, pa fè sa, vini, tounen vini jwenn mwen ankò, epi Bondye gen kondisyon pou travay nan lavi moun sa. Men lè Sentespri a mennen nou ale nan dezè a, se paske li vle sa ki pi bon pou nou. Si ou menm ap pase tribilasyon, si Sentespri a ap mennen w ale nan dezè a, si sa k ap pase deyò ou ap fè kò ou ap peri, w ap soufri nan dezè a, ou anba pèsekisyon, mezanmi, di Bondye, di beni swa Letènèl, mèsi Bondye, gras a Dye, nan tout bagay, di mèsi Bondye. Lènmi nou yo, moun ki rayi nou, yo bat bravo, yo fè kè kontan. Dyab la te vini ak kè kontan lè yo te arete Senyè a, lè yo frape Jezi. Men apre sa, li te wè ke moun ki te pèdi nan moman sa, se li menm, paske Jezi te genyen batay la. Se konsa, pwoblèm n ap travèse nan lavi a, epi Bondye pèmèt nou travèse sa, afen ke nou ka soti byen. Ou menm ki dezespere akòz yon pwoblèm, akòz yon sitiyasyon difisil, sa se pou ou grandi. Petèt ou se yon moun ki fèb, yon moun ki manje nan men lòt moun, e nenpòt bagay fè ou tonbe, nenpòt bagay fè ou tonbe nan reklamasyon, ou pale chouchouy. Zanmi m, pa enkyete w. Sa, se yon bagay ki bon pou ou. Nan moman n ap travèse sitiyasyon difisil, se pa bon ditou, m konnen sa, men nan lafen, tout bagay va soti byen paske Bondye la bò kote nou. Bondye la bò kote w. Èske ou kwè? Èske ou gen konviksyon ke Bondye la bò kote w? Si ou gen konviksyon nan sa, si ou gen konviksyon nan sa, asirans sa, se Sentespri a ki te ba ou a. Li menm ki ban nou asirans ki la bò kote ou, la bò kote nou. Asirans ki nan kè m nan, se yon asirans mwen genyen ke mwen se moun pou Bondye. Mwen la avè l. Avèk asirans sa, se nan asirans sa, li mennen lavi nou ale devan. Pa dekouraje. Pa dekouraje, pa rete nan reklamasyon, pa rete nan bougonnen, pa manje nan men lòt moun, pa viktimize w, pa vann valè w, pa bese tèt ou. Konprann sa m ap di a la? Pa rete konsa, ap kriye. Non, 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 pa fè konsa, mezanmi. Se pou ou vini yon moun fò, reziste, pèsevere, tout bagay pase, tout bagay fini. Tout bagay ap fini. Men moun ki kenbe, kenbe la, kenbe nan lafwa, se moun sa yo ki pral resevwa rekonpans nan men Bondye a. Ke Bondye beni nou tout. Si ou menm, si yon moun mande w, mande konsa, ah, evèk, sa, kijan m ka fè pou m gen yon lafwa tankou w? Medite nan pawòl Bondye a. Olye ou chita pale nenpòt bagay tripotay ak vwazen ou nan, oubyen nan rezo sosyal, li pawòl Bondye a. Pawòl Bondye a se sous lafwa. Plis ou li pawòl Bondye a, plis ou ap resevwa lafwa. Medite, medite. Fò ou medite. Pa bon anyen ou sèlman li. Medite. Ke Bondye beni nou tout. Amèn.